Kowonaviris la, li se yon maladi ki ekstrèmeman danjere. Lontan, moun te konn pran viris nan relasyon seksyèl. Men jodi a non, fòk nou evite bay lanmen, e lè w bay lanmen, ou kapab atrape viris la, e lè sa, ou kapab enfekte lakay ou, ou ka enfekte pitit ou, ou ka enfekte kominote kote w ap viv la. Fòk nou youn ak lòt aprann di ke w pa èlmi, men w toujou ka rete zanmi l, men sof ke nou pap ka bay lanmen. Paske andedan lanmen an li pwodui dega. Jodi a, fè menm jan avè m. Ou menm tou, fè menm jan ansanm avèk moun ki vle sòti nan dega kowonaviris sa. Pa konprann si yon moun pa touche men l avè w, li se ènmi w. Okontrè, li se zanmi w. L ap ede w jere tèt ou. L ap ede pou lavi ki se yon eleman de gran kalib stab lakay ou, lakay fanmi w, lakay zanmi w. Men sonje tou lè w soti nan lari, lè w rantre toujou lave men w e bay men w ti alkòl pou dezenfekte teknik negatif lè a la pote a. Epi lè sa a kounye a la ap gon bon tretman. Men kou tretman pozitif fin fèt an Ayiti kont kowonaviris la, lè sa a kounye a la nou menm pozitifman nou ka toujou kontinye bay lanmen youn ak lòt. Se aprè tretman. Men avan tretman, fòk nou evite rantre nan sistèm negatif pou pran enfeksyon kowona a youn ak lòt, fòk nou evite sa. Mèsi.